Bon, mwen san pral koule nan peyi sa. Sou afè pè fransè yo. M ap pale an daki pou nèg, pou moun pa vin di mwen. Si fransè yo mouri nan men nèg yo, gen pwobabilite pou anpil bagay pase nan peyi sa. Anpil, anpil bagay. Si nèg ki pran pè yo vle kontinye metye a, pa kite pè yo mouri nan men yo. Ou wè metye. E pa yon metye ki bon non. Nou tout ap peye konsekans. Pè yo, si yo mouri. Fransè yo. Jodi a ou demen. Donk, sosyete a dwe kòmanse reflechi sou sa k ka rive si yo mouri. Paske Ayisyen k mouri, nou bay vag. Men atravè lemond, lè Ameriken, Fransè, Ris mouri, yo pa reyaji menm jan nou menm nou reyaji. Donk, bagay m pa t vle fè a, ou wè m pa vle fè l, m p ap lanse apèl mwen, m pa lanse apèl. Gary, ekoute, mwen menm, mwen menm. Si w vle pale, w mèt pale, men m p ap lanse apèl. Non, mwen menm, m gen dwa pa gen ase dotorite pou m lanse l, men si w ka lanse l. Non, non, e pa si m ka lanse l. Ke w lanse li. E pa lanse m ap lanse l, men m vle, kòmsi mwen, de manyè detoune, mwen fè l avèk entelijans pou nèg pa vin akize m. Mwen di sa k pa gen kòm konsekans. Si sa m di a pa gen kòm konsekans, gen nèg ka di, a manti monchè, misye ap ranse, de bagay konsa. E lè w ye, wa wè. Bon, pa bliye sa m sot di a non, si nèg yo vle kontinye egzèse bagay sa a toujou. Pa bliye, la République dominicaine ki pral konstitye espas de fuite pou nèg yo, Dominiken yo deja konnen, yo bare, yo okouran. Antouka, ban m fè di kòk alann. M pa pral nan bagay sa, ban m fè di kòk alann. Avan w kontinye, m panse ke menm si ou pa ale dirèkteman, men mwen menm sa m ta kab di, menm si ou pral pase nan lòt dosye, se ke pè ki nan men mesye yo, Pè Michel Brillant, se te fòmatè m. Donk sa vle di ke m konnen l byen. M fè staj avè l Okay. Misye gen plis ke 30 an depi l ap travay ann Ayiti. Si w rankontre l la, ou ka, se koulè l avèk cheve li k ap fè ke w wè se yon blan. Men nòmalman, misye metrize sa k ap fèt nan peyi a e misye ede. Lòt sè an tou, se yon sè ki te vin ede matant pè Anèl lan. Alò fò n di ke pè Anèl lan, Ou konn sa, pè yo tann, non, non. Ou konn sa m pa vle di a? E di m pa vle di yo nèg yo lage yo. Pou yo pa di m di sa. Mwen m panse ke mwen menm pa egzanp m ka di lage yo. Ou konprann? Mwen menm m ap di lage yo. Poukisa? Paske se pè yo ye epi. Èske w konprann sa m di a? M konprann, m konprann, m konprann, m konprann paske se Gary Pierre Paul Charles. Se Gary Pierre Paul Charles. Ou konprann? Tande. Tande non, tande non, tande non. Moun Gantye, moun Fonparizyen, yo pa konnen sa k rive. Yo pa konn sa k ap pase. Men sa k ka genyen, moun Gantye, moun Fonparizyen, moun Kwadèboukè, gen dwa p ap kapab sipòte bagay ki pral pase a wi. Mesye! Bon, tande non. Bon, menm lidè politik yo. Gen bagay ki ka pase. Afè pouvwa lopozisyon ka gen dwa pa egziste wi. Nou pa konn kisa k pral pase nou la. Antouka, poko, poko, poko. Tande, ban m di nou bagay. Ou wè nan imigrasyon? Imigrasyon. Service de l'immigration et de l'immigration ki anba sou lari a. Ou wè lè ou rive ladan l, ou antre epi ou chita, epi ou wè direktè a, yon nèg trè senp. Epi ou wè yon nèg ki responsab teknik e teknoloji, epi ou wè yon lòt, de lòt direktè k la, epi ou chita, epi w ap pale avèk yo. Epi nèg yo di, e Gary Pierre Paul Charles, ok dakò. Epi yo antre nan òdinatè a pap. Epi nèg yo di w, an Gary, men ki lè w te vwayaje, men ki avyon w monte. Men ki kote w ale. Men ki moun ou ye. Men ki papye ou te bay. M rive nan imigrasyon, m wè pwoblèm nou rezoud. Nan pa okenn moun ki an Ayiti, la, ke nèg yo pa gen fichye pou yo konnen sa kote yo ye, kote yo fè. Kounye a m poze yon kesyon, wi, 2 minit, 2 minit, m poze yon kesyon, m di tande non. Èske sa nou montre m la, paske m pral fè yon emisyon espesyal sou sa, sa nou montre m la ka sèvi a kesyon entelijans peyi a, paske tèlman gen bandi, gen vòlè. E nou pral bay nèg yo chita. Ou konn sa nèg yo di m? Tande, non, non, pa t kite m, pa t kite m. Ou konn sa nèg yo di m? Leta ayisyen pa enterese. Leta ayisyen pa enterese. Non, men se yon verite wi, Gary. Tande, si w pèmèt ou konn tout sa tout moun ap fè a wi. Sa vle di, pa gen nèg ki rive sou fwontyè. Epi mwen m konprann se Ayiti pa gen anyen wi. Non monchè! Limigrasyon an Ayiti jodi a, dayè nou devan Repiblik Dominikèn an tèm teknolojik. Sa di, ou rive bay paspò a plap, yo foure l tyap, y ap gade l. Gade, pandan m chita, yo montre m ki moun k ap travèse sou fwontyè. Donk, si nou pa vle kenbe bandi ak vòlè, e nou pa vle, gade, m gen dwa bay yon non nèg la pap. Swiv mwen byen, yo di mwen, ah men misye te pati tèl lè. Yo konn tout moun ki sou avyon, tout moun ki travèse fwontyè de Ayiti a Repiblik Dominikèn. De kisa n ap vin pale la? Kounye a m konprann lè yo di manke volonte politik la. Si se moun sa yo n gen sou pouvwa. Lè m di moun sa yo sou pouvwa, e pa Jovenel non. Tip de moun k ap dirije peyi a, nou p ap janm pa gen pwoblèm. Paske gen yon bann enkonpetan ki toupatou nan administrasyon. Yo pa vle peyi a avanse. Yo montre m tout vwayaj mwen fè, tout bagay ki pase nèt. Yo montre m tout tranzaksyon ke m ka fè a yon kat de kredi. Gon estrikti ki la menm, entènasyonal. Depi w fè tranzaksyon, yo tou wè sa. Y ap konn kote w ye. Poukisa nou, poukisa n kite pèp la ap soufri konsa, nou pa met tèt nou ansanm, dcpj e imigrasyon. Donk si m te gen yon prezidan ke m te ka pale, ki pa t konteste, ki pa gen pwoblèm, m ta di fè sinèji sa, yon biwo de dcpj ki anndan imigrasyon, ki chita la, epi yo fè rezo a pou li fil la, epi y ap travay. Epi sa nou debake plap, yo pran moun, plap, yo pran moun, plap, yo pran moun. Men lè nèg ki gen pouvwa ap ame gang, ap vòlè, yo pa vle fè sa. Pral gon match foutbòl mesye kite m ale mwen menm, match foutbòl la pral fèt, demen n ap ba yon 45 minit yo ka pase gon dezyèm match, vandredi n ap fè gwo emisyon, lendi nou gen yon seri de emisyon pou n fè, n ap envite Jerry Tardieu, m ap envite, kouman misye rele ankò a, Josué Pierre Louis, n ap envite yo sou kesyon sa a, epi m pral ekri minis enteryè a pou n gon entèvyou espesyal avèk imigrasyon sou bagay ke imigrasyon genyen bay serye. Mesye, bagay de pwent ke yo genyen. Mwen di w yo di m, yo montre m, yo depase Dominikani jodi a. Epi peyi li gen la nou pa konnen non. Epi de kisa n ap pale, se de zam, de kidnaping e tout anba. Ou pa wè yo diminye rakèt la nan imigrasyon, ou pa wè sa? Wè. Hein? Se gen anpil chanjman. Anpil chanjman wi nan imigrasyon. Ebyen nèg k ap fè la e pa politik l ap fè non. L ap fè teknik. Men depi w wè nèg nan politik, li pa bon. De Gaulle, ann pale non, bay kanpàn fon ti pale non. Non m tèmine, se mwen t ap mande mesye yo ke, piske pè yo, gen pè Anèl Joseph ki li menm se kire pawas nan zòn kote mesye 400 Mawozo yo ye. Donk mwen m panse ke se nan enstalasyon pè a yo ta prale e se de moun ki pral ede moun nan kominote an. E jeneralman pè yo resevwa don, yo transfòme l, yo pataje l avèk moun yo. Donk mentenan, pè yo se pa de moun ki chaje lajan, kontrèman a sa moun ta ka panse. On machin on pè ap woule, se vrè ke gen yon pwotokòl ke yo kenbe, yo sove aparans, men gen yon kantite lajan yo mande, pè yo p ap janm ka jwenn li pou bay. M panse ke se Pè Anèl, se nan enstalasyon n yo ta prale nan kominote an, se de sè ki ap ede kominote an. Donk, an bon kreyòl, yo toujou di pa mòde dwèt k ap ba w manje. Donk mentnan, pè a nan kominote nou mesye, se nou menm l ap itil, se nou l ap ede. Donk, mwen panse nou ka fè yon bagay. lage moun yo paske se de moun k ap rann sèvis nan peyi an depi trè lontan. Pè Michel Briand, deja l malad, li pran bal deja. Donk, se sûr ke l ap pèdi pati ke l pran bal lan paske li ta sipoze al wè medsen tanzantan. Epi gen Pè Evens, gen Pè Thomas, tout mesye yo, anfen, se yon seri de moun ki dyabetik tou. Mentnan, èske ka a p ap vin pi grav nan men nou? E nou wè ke nan anviwon 15 jou, 22 jou, pa gen posibilite pou moun yo jwenn kòb nou te mande an, 1 milyon dola. Donk, fè yon bagay pou moun yo lage yo. Epi, ti mesye Laskawobas yo ke yo pran yè, mezanmi, de twa ti jenn gason ki fin fè filo ki soti andeyò, kesyon 1 milyon dola, se nan Pòtoprens nou tande pawòl sa a, andeyò nou pa tande pawòl sa a. Bri kòb sa a pa rive. Donk, fè yon jan.